guys, welcome to Sophie and Ricky. Jodi a nou byen kontan pou n tounen back sou chanèl la. Anvan m kòmanse, m ap salye tout moun. Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Mwen swete tout moun anfòm. So, malgre m konnen bagay yo pa yès deyò a, jodi a mwen ansanm avèk madanm mwen vini and then yon fason and then pou nou pale de maladi coronavirus la ki deyò a, and then yon fason pou nou di w men kijan, men kòman ou ka pwoteje tèt ou ansanm avèk moun ki bò kote w, apre sa fanmi w, ok? So nou pral pale kòman pou pwoteje tèt ou avèk moun ki bò kote w. So premyeman, e sa nou tout te sipoze fè a, obviously, se lave men w lè w fè yon bagay, lave men w avan w manje, lave men w apre w manje, lave men w avan, apre w use twalèt la, lave men w, bagay konsa. M wè kou viris la ap vini an e lè sa tout moun ap kouri pou yo al dèyè bagay pou yo lave men yo, pou yo al dèyè papye pou yo siye men yo. But ou konnen tout moun pè. So m pa ka blame yo. Yeah, but I mean, pou m fè swivi ansanm avèk sa madanm mwen di an, se jis son bagay kòmsi m ta di w, son maladi ki vrèman kòmsi m ta di w ou ka pran, ki vrèman fasil pou yon moun pran lakay yon lòt moun. Ou konprann? Sa vle di se youn nan rezon tou fòk nou fè pridan anpil, espesyalman lakay nou Ayiti, nou poko kòmsi m ta di w gon lopital vre, kòmsi m ta di w ki gon posiblite ki pou rekonèt ke men ki moun ki fè maladi a, men ki moun ki pa fè l. So, whatever kote w ye nan peyi a, plis prekosyon ou ka pran se ekate w de moun, pa al kote k gen moun, ou konprann, jis ret lakay ou, ou konprann. So, ase si e pa konsa, ou ka fè maladi a, ou ka fè l, ou pa menm rann kont ke ou fè l. Ou konprann? Si w pa fè atansyon, sa ou lave men w. Jan madanm mwen di a souvan, ou konprann, pa pale a moun, depi w wè moun ap touse, m pa di w ekate moun nan non, but bay moun nan yon distans, ou konprann mwen, epi ou menm eseye fè yon fason w pa ouvè bouch ou, pa pale, ou konprann. Si w te ka deplase tou, l t ap bon. Yes guys, jan nou wè Ricky di a, evite kote gen anpil moun, si w wè kote sa gen anpil moun, annik tounen bak, retounen, si w al nan yon makèt, ou wè l plen moun, pwoteje tèt ou, m pa di nou mete mask, nou ka mete mask si nou vle, but si nou rete 6 feet avèk moun nan, si nou wè moun nan ap touse, retire tèt nou la pou nou ka pwoteje tèt nou. Because menm ke pitit ou a sòti, w al nan makèt lan la, ou pran viris lan, w ap pote l bay fanmi w tou. Yeah, e pa manti vre. Pase pwoblèm ki genyen, ou konnen. So, jan maladi a pataje a e jis li nan lè a, ou konprann, pase se yon viris li ye pase l ap pase, ou konprann. Menm ke nou konnen fòk nou priye Bondye tou, menm ke nou konnen l p ap rete pou lontan. Se sa nou espere, but jan bagay yo nan news lan, jan maladi a ye, ou konprann, so fòk nou fè anpil atansyon. Yeah, so rete gade news, m pa di nou pèdi tan nou nan news lan, paske news lan ap egzajere bagay yo, lè nou rete sou konbit, sou entènèt lan tou, y ap egzajere bagay yo, y ap fè nou plis panike. Apre sa, sa m ta di nou tou, se manje bagay ki pou pwoteje sistèm nou, tankou fri, fèy, bannann, tout bagay òganik sa yo, manje l, mete l nan sistèm nou pou nou ka, pou si nou pran maladi a, pou nou ka able pou nou fight maladi a, pou l pa, pou maladi a pa lage nou. M ta swete lè nou al nan makèt lan, nou achte fri, nou achte fèy, nou achte bannann, nou achte viv, bagay ki pou pwoteje sistèm nou, ok? Yeah, bagay ki pou kenbe kò a, ou konprann? Yeah. Yeah, epi bwè anpil dlo tou, ou konprann, ase, fòk nou, ay, nou lakay nou, ou konprann, ase egzakteman Ozetazini yo mande pou nou ret lakay nou, anpil nan nou, ou konprann, espesyalman New York, yo fèmen lekòl, and then anpil nan travay yo tou, ou konprann, so, and then yo mande pou tout moun ret lakay yo, and then nou ka wè nan televizyon, pou moun ki gade news, and then Itali, pèsonn pa sòti, ou konprann, so. Yeah. A vle di, se yon bagay ki vrèman serye, espesyalman pou nou menm ki pa gen yon teknoloji ki avanse pou nou konprann e wè sa k ap pase a, ou konprann, so, prete atansyon ansanm avèk pwòp tèt pa w, l ap bon pou ou menm. Yes guys, jan nou wè Ricky di a, prete atansyon avèk tèt nou, pwoteje fanmi nou, tout bagay sa yo, ok guys. Apre sa, si nou pa ka al nan gym, m konnen tout gym fèmen Connecticut, m pa konn pou kote nou ye a, si nou pa ka al nan gym, annik rete lakay nou, fè ti spò lakay nou anvan n al dòmi, oubyen lè nou leve nan kabann nan, just fè ti spò pou nou ka still kenbe kò nou aktiv, ok? Yeah, l ap vrèman bon. Ou konprann la e kò a, n ap bezwen fwi, jan w wè madanm mwen di an. And then fòk nou bwè anpil dlo, and then si nou pa gen posiblite, si gym bò lakay nou pa ouvè, e menm ke li ouvè tou. M pa ta swete nou al ladann. Si nou al ladann, pran anpil prekosyon anvan nou itilize machin yo, etwaye yo, and aprè nou itilize machin yo, etwaye yo. Si nou ka achte yon gan k kouvri tout men nou tou, m ta swete nou fè sa. Yeah, nou mèt fè l. Pase pwoblèm ki koz nan viris la, lè l vini, ou konprann mwen, but li, depi l afekte w, l ap kite yon bagay kanmenm. Maladi a, depi w afekte, l ap manje poumon w kanmenm. So, kit yo trete w, kit yo pa trete w, and then l ap afekte poumon w. Sa vle di, kòsi m nan di w, plis prekosyon ou ka pran, and then pou l pa rive sou ou, se plis byen w ap fè pou ou menm. Yes, apre sa, moun ki al travay, travay poko fèmen pou yo a, just pran prekosyon, si nou pa santi nou byen, annik rete lakay nou, yeah, just pran prekosyon, moun ki al travay yo, travay poko fèmen pou yo a, just pran prekosyon, si nou yon moun ap touse bò kote nou, nou pa feel konfòtab, annik retire kò nou kote moun nan, apre sa pou lè moun nan ale, ou annik flite avèk yon ti spray, apre sa, fè djòb ou again. Yeah, I mean, e sa l ye, pase lavi a, fòk nou prete atansyon a tèt nou nan, sitou nan dènye moman sa yo la kounya, bagay yo pa nan plas yo, epi nou wè menm. 2020 an li kòmanse 3 mwa sèlman, epi tout deblozay sa yo pete, but ou konnen. Yeah. So, ou konprann? E nou pa vrèman konnen sa k ap fèt la, nou la, nou rete de bra kwaze, n ap tann. N ap tann pou nou wè. Bondye sèl ki konnen. So. Apre sa, priye tou guys. Apre sa, priye tou guys. Lè nou leve, anvan n al travay, priye, anvan n al dòmi, priye pou fanmi nou, priye pou tout moun. Tout moun nou konnen, priye pou yo. Yeah. I mean, nou bezwen lapriyè pou peyi a, nou bezwen lapriyè pou mond lan, nou bezwen lapriyè pou maladi a ale, ou konprann? So, fòk nou priye pou tèt nou, priye pou manman nou, priye pou sè nou, priye pou tout fanmi an, zanmi. Moun nou pa konnen yo. So, an nou met tèt ansanm nan moman sa a, priye yon fason pou bagay yo ka retounen bak nan plas yo, paske si bagay sa rete konsa, m pa kwè l ap nan yon sans ki nòmal pou nou, pou n ap vwayaje nou pè, n ap lekòl nou pè, n al nan travay nou pè. Ase, ki diferans li vin fè kòsi m nan pou m byen ansanm avèk yon moun, m pa ka bay moun nan lamen? Yeah. Kòman w t ap santi w? Kòman w wè sa ou menm? Sa pa fè sans. So. Sa vle di pou wè zanmi w menm yon hug ou pa ka ba li? Sa vle di, si nou vle pou mond lan ale konsa, and then nou ka asepte sa k ap fèt la. Men si nou pa renmen yon bagay konsa vre, m panse nou tout nou konprann. Paske pou yon maladi annik just vini, and then li just pa vle moun vre konekte ansanm avèk moun. E malgre nou te deja pou kont nou deja, but men kounye a la yo fè nou konnen nou pa ka manyen moun non. Pase avè telefòn ou lè w parèt, whatever kote w parèt la, w ap jwenn tout moun nan telefòn yo, pa gen moun ki wè moun. Pa gen moun ki wè moun. Tout moun mind business yo kounye a. 2020 an, yo genlè ap divize tout moun kounye a. Pou, I mean, pou bon serye a, ou konprann mwen? Pase se plan sa a ki vin rive, ou konprann mwen, but an nou prete plis prekosyon avèk lave men nou, konn kisa n ap manje tou, ou konprann? Menm twalèt papye yo tou, konn kòman pou n itilize yo tou, ou konprann mwen? Ase tout bagay yo e Lachin yo sòti deja tou, ou konprann? Fòk nou prete atansyon ansanm avèk sa tou. Epi, fòk nou achte manje ki gen engredyan ki ka kenbe nou, kenbe kò a solid nan moman n ap chita lakay nou, nou p ap fè egzèsis, nou p ap manje sa nou vle manje vre. Pase ou konnen kòman bagay yo ye. Aye, e pa nou menm ki plante, e pa nou ki fè anyen, se manje yo ban nou an, se yon pati kouri pim pim yo pran li, epi pa jwenn, epi jwenn. Ou konprann? So, kò vle byen. So guys, nou byen kontan pou nou pran 2 3 minit sa pou nou pale. So n ap di tout moun ki vle ogmante Kòsimnado plis enfòmasyon de sa ou panse kòman Kòsimnado nou te ka pwoteje tèt nou, nou ka kòmante l anba videyo a, di sa w panse, and then kite plis ide pou nou epi n ap priye pou tout moun. Epi mwen swete pou tout moun yon bòn sante, yon bòn ane 2020, whatever fason an n ap wè ane a kanmenm. Sa w panse? Yes, bòn ane guys. Ane a fèk kòmanse l ap bay pwoblèm. Ane a fèk kòmanse l ap bay pwoblèm. Pwoblèm. So, m ta swete nou renmen videyo a, comment, like, abone, apre sa pataje videyo a avèk zanmi nou, di yo vin abone avèk chanèl la tou, ok? Mèsi pou yè, mèsi pou tout moun ki abone yo. Apre sa, n ap fè yon fason pou nou pote menm videyo konsa pou nou, k ap bay nou konsèy, k ap fè nou ri, k ap fè nou motive. Yeah, espesyalman de relationship, de lavi a. Yes, apre sa, m ap pote kèk videyo kote m ap fè spò lakay mwen, m ap bat pou m rekòde kèk videyo kote m ap fè spò lakay mwen pou nou ka fè lakay nou tou, ok? So, li vrèman enpòtan pou nou konekte ak chanèl la, guys. Mèsi anpil. So, n ap fè yon fason pou nou toujou goumen, batay pou nou pote videyo. Ou konprann, menm ke bagay yo pa nan plas yo, nou pa gen tan. So, n ap di tout moun mèsi. And then, pwoteje tèt ou, pwoteje sante w, se pwoteje sante fanmi w, pwoteje sante moun ki bò kote w. Tanpri, lave men nou apre chak fwa nou soti an kontak avèk whatever sa l ye a. That's it. Bye bye! Rete branche pou next video a. Mèsi anpil, guys. Patat la chita l ap mou anba.